M ap tann ou New York. M ap vini cheri, m ap vini. Mèsi, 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 mèsi a tout moun k ap voye star yo tou. Mèsi. Silvouplè, tout fanatik Bedjine yo, tout Bedjine lovers yo, tout fanatik bon bagay, tout moun ki kwè nan travay, ki kwè nan talan, share live la silvouplè. Bedjine, salut atis pa m chérie. Salut chérie, kòman w ye? M renmen w tou. M renmen nou tou. M tèlman renmen nou, m ap panse sa fè lontan m pa fè yon ti live, m di fò m vin live pou m fè yon ti pale avèk nou. Paske m konnen nou swaf sa, n ap tann sa. E m pa t janm fè l paske nou konnen m pa live souvan epi m gen kèk ti aktivite ke m ap antreprann, donk sa vin rann ke dèfwa m pa gen tan pou m ta fè live. Men m toujou fè bèl ti foto, shoot nou, ba nou, m toujou lage bèl ti mizik nou pou nou. M fè yon bagay kanmenm. Se sur ke m pa ka fè, m pa ka live souvan, men m ap toujou ka ba nou bèl mizik. Nou konnen pou sa m la mwen menm, ba nou bèl mizik, bèl videyo k ap fè kè nou kontan. Bon, timoun, jodi a, m vle pataje des eksperyans ke m fè avèk nou. M vle pataje yon ti pati nan istwa mwen avèk nou. Se sur ke m p ap ka di nou tout bagay vreman paske m pa t ap ka, m pa t ap konn ki bò pou m kòmanse, ni m pa t ap janm fini non pli. Men, m ap eksplike nou yon pati nan istwa mwen. M toujou pwomèt sa. Lè m ale nan entèvyou, m pa janm fè sa vrèman. M pa janm eksplike tout bagay. Paske istwa lan long. Si m ta di m ap eksplike sa nan entèvyou, entèvyou a pa t ap fini. Men jodi an, m vle eksplike fanatik Bedjine, Bedjine lovers yo, yon ti pati nan istwa la pou nou konnen, pou nou sur de poukisa nou kanpe dèyè m, poukisa nou avè m, poukisa nou renmen m. Nou pa renmen, avan tou m ap di nou, nou pa renmen m paske m pafè, paske pa gen pyès moun ki pafè. Ni ou menm k ap gade m la ki anba live lan, ou pa pafè. M pa pafè, ni m p ap vann ou yon moun pafè non pli. Men m ap vann ou moun ke m ye a, se sa, se li m ye. M ap vann ou egzakteman moun ke m ye a. Bon. Rezon k fè m vle pataje yon pati nan istwa m avèk nou, se jis pou m motive kèk moun ki gen yon rèv, ki gen yon bagay ke l renmen, yon moun ki vle dekouraje tou. Yon fason pou m remonte moral nou, se pou sa, se pou sa ke m ap pataje yon pati nan istwa mwen ki pa twò bèl. Se pa yon bèl istwa. Se pa, bon, se pa sa nou espere tande an m pral di nou, men m ap di nou kisa, bon, pa egzakteman kote m soti, but m ap ba nou, m ap ba nou kanmenm kèk ti detay nan pase, nan pase m. Bèt sa li san lè vin. Ok. Èske nou la, hein? Èske nou la? Èske tout Bedjine lovers mwen yo la? Si nou la, mete dife. Mete dife anba live la. Si nou la, anvan m kòmanse pale. Paske m pa vle ap pale dans le vide. Mete dife. Silvouplè, mes chéris, mes Bedjine lovers. Mèsi. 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 Ok, timoun. Bedjine jounen jodi an nou wè la, pou yon moun, depi yon moun bezwen fè buzz, fòk li pran non m pou l pale, pou l di nenpòt kwa. Bedjine jodi an, depi yon moun ou bezwen fè hit, fòk ou pale de li an. Se pa yon bagèt majik ki fè sa, ki mete m la. Donk se anpil travay, se anpil, anpil, anpil travay ki fè sa, ki vin fè jounen jodi an, moun ap pale de mwen. Fòk mwen di nou tou, stop. M ap tou di nou sa, m ap tou ba nou sa kòm konsèy. Tou pran sa kòm yon leson. Kèlkeswa sa w ap fè, depi w poko jwenn moun ap pale w mal, ap di mal de ou, ou poko janm ap fè anyen. Ou poko ap travay. Konnen w ap make pa sou plas. Toutotan w pa jwenn moun k ap vini, k ap kreye dosye sou ou, k ap di nenpòt sa l vle sou ou, k ap kritike w, denigre w, tout sa ki pa bon yo, se li yo ba ou, ou poko janm ap travay. Ou poko ap regle anyen. Kèlkeswa se nan katye bò lakay ou. Ou poko jwenn moun k ap twaze w paske w ap fè efò avèk vi w, paske w pa mache nenpòt ki jan, sèke ou poko ap fè anyen cheri. Leve pye w. travay. Paske lè w ap fè siksè, lè w ap fè bagay ki pozitif, moun p ap renmen w. W ap jwenn moun ki renmen w. Ap toujou gen moun ki renmen w, men tout moun p ap renmen w. Se lè sa w pral konnen ki valè moun ou gen ki rayi w. Donk, m ap toujou konseye nou pou n travay. E lè nou jwenn moun ap pale mal de nou, piga nou fache, piga nou dekouraje, piga nou bay tèt nou pwoblèm, paske se byen moun sa ap fè pou nou. Se pwomote l ap pwomote nou. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Lè moun ap pale mal de nou, se byen l ap fè pou nou. Se pwomote, se pwomosyon l ap fè pou nou. Ou panse si m te toutouni nan lari an la, m te fòl, on moun pral pèdi tan l pou l pale de mwen? An nou serye. Si m jwenn on moun fou nan lari an la, m pral pale de li? Sa m pral di de moun fou an? Li gentan fou deja. Kisa m pral di de li? On moun fou. On moun fou nan yon lari, m pral pale de li. Sa m pral di de li? Si yon moun p ap regle anyen a vi l depi l leve la, se ret chita, li p ap regle anyen, li p ap travay, li gen rèv, li p ap goumen pou li. Èske m pral pèdi tan m pale de moun sa? Wè, m ap pale bagay serye avè yo, y ap di lòt bagay. Èske nou panse m pral pèdi tan m pou m pale de moun sa? Non cheri, m pa pral di anyen de ou, paske w p ap travay. Pa kont, si m wè yon lòt ap avanse, mwen menm, lè m wè moun ap avanse, se byen m di de ou, m pa pale mal de ou. Lè m wè moun ap avanse, se byen m pale w. M pa vin pale w mal. Bon, konsa tou gen moun tou, lè l wè w ap avanse, se mal li vin di. On tifi sa, sa l ap regle la, l p ap regle anyen. Sa l ap fè la, sa l panse l ap fè la, sa l panse l ye? On bagay li ye, pawòl sa yo, se pawòl egri. Donk pa fache pou pawòl sa yo, timoun. Toujou kontan lè moun ap di sa, paske se paske w ap travay. Se paske ou nan yon nivo ke moun nan l ta renmen ye. Se paske kounye a ou ka itil tèt ou. Ou ka itil fanmi w. Ou ka itil moun ki nan antouraj ou, se sa k fè moun ap pale w mal. Epi pa janm goumen, pa janm goumen pou tout moun renmen w paske tout moun p ap ka renmen w. Moun ki pou renmen w ap renmen w, moun ki pou rayi w ap rayi w. Men, fòk ou toujou renmen moun ki rayi w yo tou paske se yo k fè plis byen pou ou. Moun ki rayi w yo. Moun ki rayi w yo, se yo k toujou ap veye pou y al gade afè w, pou yo ka pale mal, pou yo ka kritike. Men yo pa rann kont lè yo kouri al gade se views yo ba ou, se lajan yo met nan pòch ou. Yo, moun sa yo mande kijan yo panse. Moun nan rayi w, l ap veye tout sa w ap fè. L ap veye videyo w, l ap veye mizik ou, li pral tande l pou l kritike. Pa kont, li pa ka fè l. Li pa rann li kont ke lè l fè sa, se viziblite l ap ba w. Li pa rann li kont lè l al pale w mal avèk yon lòt, petèt lòt moun nan te ka pa t konnen w, l pa t ba w anpil valè. Epi pandan l di sa, l di, ban m al gade sa k fè l ap pale l mal lan. Ban m al gade poukisa l pran tout plezi sa pou l ap veye l, pou l ap di mal de li. Epi lè l vini, lè l monte, li monte l al swiv ou, l al gade vrèman, li wè, dèfwa moun nan ka wè gen bòn rezon pou l pale w mal, dèfwa moun nan ka wè pa gen rezon pou l pale w mal tou. Nou konprann? Donk pa rayi moun k ap pale nou mal yo, kontan, renmen yo. Mwen menm m renmen yo anpil, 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 paske yo fè m fè lajan, yo ban m viziblite. Èske nou konprann sa m ap di an? Mwen menm lè m pa renmen yon moun, m pa gade w non. Ou wè lè m pa, yon bagay pa enterese m, m p ap gade w ditou. Sa w fè pa, m p ap pale de w, m p ap opine de ou. W ap panse w pa egziste pou mwen. W ap tèlman panse w pa egziste, w ap vin wont tèt ou. Paske m p ap janm, janmè, janmè pale de ou. Se tanperaman m, lè m pa renmen w. Se sa m renmen m gade, se sa m renmen m veye. Si m pa renmen w, poukisa m ap veye w? Nou konn yon bagay? Dèfwa moun nan gen lè se pa renmen l pa renmen w vre, se yon pwoblèm li gen a tèt li. Dèfwa moun nan renmen w, li tèlman renmen w li pa konn kijan pou l montre l epi li jis ap fè nenpòt bagay, l ap pale w mal. M panse sa tou. Li posib. Li posib pou moun nan renmen w, li pa konn kijan pou l montre w sa epi se mal l ap fè w. Se joure l ap joure w. Se byen l ap fè w tou pandan l ap fè w mal. Paske moun nan ka fè w byen pandan l ap fè w mal. Nou konprann sa m di nou an? Vwala. Lè m t ap fè mizik Vatan Bebe, m kòmanse sou mizik sa paske m ka di se mizik sa, sa mizik sa m vin pran yon lòt tournure. M ka di se a mizik sa m vin nouvo, nouvèl Bedjine ke m ye jodi a. Se sa k fè se a mizik sa m kòmanse. Donk m pa gen enterè retounen dans le passé nèt. M pa ka retounen nèt, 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 nèt pou m eksplike nou tout bagay. Paske se lè sa m santi m te demare vrèman. M pa pran bagay, sa m te fè deja, sa m te fè lè m te gen 15 an, 16 an, 17 an, 18 an. M wè sa yo se te, bon, m pa, bon m ka fè yon ti rekil kanmenm pou m fè yon ti pale de yo. Avan Bedjine w ap tande tout moun ap pale de li an, m te konn jwenn anpil, anpil manadjè ki pretann ki bezwen ede m, ki bezwen manage mwen, epi ki vini, ki p ap regle anyen vre. Ki vini fè m fè mizik, mete la. Dèfwa yo menm pran mizik mwen. Dèfwa m pèdi tan m, m pèdi nwit mwen, m ekri mizik mwen, m bay melodi. Apre sa manadjè, swadizan manadjè yo pran mizik mwen, m pa konn sa yo fè avè l, mizik pa janm soti. Dèfwa m gen moun ki pretann ki pral soti albòm pou mwen, ki pran mizik mwen ki bay lòt moun, ki bay lòt moun yo t ap pwodui mizik mwen, pakont mwen menm, m pa janm fè mizik. E alepòk, kote m t ap jwenn lajan pou m peye estidyo pou m fè mizik? Menm si m ta di m pral chèche lajan, m p ap travay. Ann serye. Kote m pral jwenn lajan? Se te toujou konsa, moun vini, pretann ke yo vin regle, yo pa vin regle anyen vre. Jis aprè, m vin di tèt mwen, èske se moun ki pwoblèm mwen oubyen se mwen ki pwoblèm tèt mwen? Èske se moun ki pwoblèm mwen oubyen se mwen ki pwoblèm nan? Men kijan m wè l, moun pa dwe w anyen. Moun pa dwe w pou l fè anyen pou ou. Se ou k dwe tèt ou. Si w fèt pòv, se pa fòt ou, men si w mouri pòv, se fòt ou. Kisa w te vin regle k fè w mouri pòv? Ki travay ou fè? Prefere w, m toujou di sa, prefere yon moun mouri an konbatan ke w mouri pandan w p ap fè anyen. Lè sa a se pi move lanmò a. M vin di tèt mwen, se mwen k pwoblèm nan. Ou konn kisa m fè, timoun? M pran yon rekil, m al analize kisa m pa genyen. M al analize kisa m manke ki fè lè m fè mizik, li pa ale, li pa ale nulle part. Lè m fè mizik mwen, se manman m, papa m, frè m, zanmi m ki tande l. Kisa m pa genyen? Èske m pa gen vokal? Èske m pa konn chante? Èske m pa gen talan? Lè m ap poze tèt mwen kesyon sa yo, m eseye reponn yo, m wè m gen talan. M wè m gen vokal. Ou ka toujou gen talan, ou gen vokal, but gen yon bagay ou poko fè ki fè w poko ka atenn objektif lan. Epi m di, ban m swiv toujou paske dèfwa nou pa fèt tou konnen, pa gen moun ki fèt tou konnen. Se pa rapò avèk eksperyans lòt moun w ap aprann de seri de bagay. Kounye a m rete m fè yon rekil, se kòmsi m soti nan afè, nan bay mond mizik lan. Men m toujou ap tande mizik paske m se yon melomàn. M toujou ap tande mizik, m toujou ap swiv lòt atis, ke l te etranje, ke l te atis ayisyen. M swiv tout atis nèt, tout moun nèt. M ap pran bagay ke m pa gen lakay yo, mete lakay mwen. Epi m di konsa, fò m ekri mizik sa, ki rele Vatan Bebe an. Rezon k fè m ekri mizik sa, se paske m te estime gon pakèt gason ki pran plezi nan frape fanm. Se yon bagay ke m pa renmen ditou, paske se fanm ki bay vi, se fanm ki mete mesye yo sou tè a. M panse se èt ke nou ta sipoze pi respekte. Men m toujou jwenn ka sa, m toujou jwenn gason k ap frape fanm, ki pa respekte fanm li, k ap fè l de seri de bagay ke l pa ta dwe fè l. Epi, m di m ap ekri yon tèks sou Vatan Bebe. Lè m di Vatan Bebe an, se jis ke gen moun ki pretann ke akoz yo gen timoun avèk moun nan, akoz yo gentan marye, poutèt je sosyete a, yo avèk moun nan, moun nan ap fè yo soufri, yo rete la. M fè mizik sa pou m konseye moun yo ke, kèlkeswa laj ou genyen, fanm le pli souvan, kèlkeswa laj ou genyen, kèlkeswa nivo, kèlkeswa angajman ou te gentan pran avèk moun nan, si w pa alèz cheri, se mache cha, paske se tèt ou dabò. Si ou menm ou pa renmen tèt ou, pa gen pyès moun k ap renmen w. Se de menm pou mwen, si w pa renmen tèt ou, m p ap renmen w. E nou menm ki renmen m nan tou, se paske nou wè m renmen tèt mwen ki fè nou renmen m. Si m pa t renmen tèt mwen, m t ap souzestime tèt mwen, m pa t ap menm la, nou pa t ap menm ban m valè. Non, ban m reponn moun sa ki di konsa depi m fin gen viza Etazini. Kisa k on viza? On viza pa mean anyen cheri. On viza pa anyen, se on bagay ki la pou tout moun. Kèlkeswa m te atis, kèlkeswa m pa t atis, kèlkeswa m pa t anyen nan lavi m. On viza la pou tout moun. Tout moun ta sipoze jwenn viza. Poukisa nou pran l tankou on big deal? Poukisa nou pran viza tankou on pakèt bagay depi m fin gen viza? Bon mwen, bon m gen l, men m bliye si m te gen l. E nou k ap raple m si m gen l la. Cheri, se paske m ap fè yon travay ki pozitif, chouchou. M pral pataje l avèk moun ki lòt kote. M panse w ta sipoze ankouraje sa. Menm jan ou menm tou, si w gen yon lòt, yon bagay ke w konn fè ki pozitif tou, ou, fòk ou ta al pataje l avèk moun nan lòt peyi, lòt kote. Fòk ou ta ale nan tout peyi nan mond lan pou al pataje sa avèk moun, avèk lòt moun, avèk lòt moun ki pa gen chans vin konsome sa w genyen an Ayiti. Men se, m panse ou ta sipoze kontan paske m panse pou travay m ap fè, pou bèl mizik ke m ap fè pou nou, m pa panse nou t ap fè kòmantè sa a. Brèf, antouka, kòm moun sa ki pale an, li te pran viza pou yon pakèt bagay, m te jis reponn ou pou m di w ke yon viza pa mean anyen. Li pa anyen, li se yon bagay ki la pou tout moun nèt. Kèlkeswa moun ou ye, ou sipoze gen yon viza pou w ka al vwayaje, al vizite nenpòt lòt peyi. Se pa sa ki enpòtan pou mwen. Nou konn kisa ki enpòtan pou mwen? Se renmen. Se lanmou. Se jwenn lanmou, se fanmi m, manman m, zanmi m, ou menm fanatik ki la avè m k ap sipòte mizik mwen. Lè m sot yon videyo k al gade l, ki poste l nan stati yo. Se sa yo ki enpòtan pou mwen. Se sa m renmen. Pataje sa m santi avèk nou nan mizik mwen. Se sa. Men m pataje de tèks imajinè avèk nou. Paske gen de tèks m fè, se pa yon bagay ke mwen viv vrèman, se reflechi m ap reflechi, oubyen m ka wè moun nan nan yon sitiyasyon epi m di konsa, m ta anvi bay moun nan konsèy lan, men m pa wè kijan pou m ta rive sou moun nan, epi m di ban m ekri yon tèks. Ban m ekri yon bagay, petèt lè moun nan tande mizik sa, l ap retwouve l ladan l. Donk se konsa. Mwen pa pouse kò m cheri. M se yon moun ki humble, tout moun konsa, but m real. Petèt ou ka gen pwoblèm avèk moun ki real, m ap di w bagay la jan li ye an. Mwen pa pral kache dèyè yon mask pou m montre w m se yon ti sen, m pa yon ti sen. M pa ka al kache dèyè yon mask pou m montre w m se yon sen, piske m se yon pechè menm jan avè w. M ap fè peche, m ap fè nenpòt. Petèt sa ka rive Bondye, Bondye, gen moun ki gen krentif pou Bondye, konsa tou gen moun ki gen krentif pou paran yo, gen de bagay nou pa fè, men m ka pa fè sa, m fè yon lòt wi ki mal. Ou p ap konnen lè m fè l paske bagay ki mal lan nou pa vann li non. Ou konprann sa m vle di w la, men m pa yon sen cheri, m pa yon, m pa yon, m pa, m se yon pechè, m pa pafè, m fè peche. M fè pakèt ti peche. Nou menm tou, m konnen nou fè, m konnen nou fè yon pil ti peche nou tou. Nou pa ka anpeche sa tou. Sa se bagay ki natirèl, nou vini, nou leve, nou grandi, nou jwenn moun ap fè peche, moun ap fè ti dezòd yo, nou fè tou nou menm. Nou pa pi bon. Ah, kounye a la ou tèlman fè m pale, tèlman bagay lan sa w di an bagay, kounye a ou fè m bliye kote m te ye. M ap tann nou kounye a pou nou di m kote m te ye pou m kontinye. M ap tann nou. Lè m resi jwenn kòb la, donk li pa t kòb vrèman. Nou konprann? Se pa t kòb vrèman. But se li m te ka jwenn, se li m te ka rive genyen. Kounye a m di fòk mwen fè videyo a. M ale m negosye avèk reyalizatè ki te fè videyo, ki te reyalize yon sipèb travay. Mwen renmen videyo a anpil. M panse nou renmen l tou. Epi, m di, fòk m al fè videyo. Pou fè videyo a, fòk ou planifye ki kote ou pral fè videyo a. E sa, se pa jis nan bouch ou planifye l, fòk ou gen lajan pou w fè l. Donk, gentan regle tout sa m ap envesti. Gentan kontwole tout kòb m ap gen pou m depanse. Se li k nan men m. M konn tout sa m ap fè ak kòb ki nan men m nan. M lwe Airbnb. M lwe plizyè Airbnb. Paske m pa t ap desann menm kote avèk reyalizatè la. Li t ap desann nan yon Airbnb, mwen m t ap nan sa m ap fè videyo a. Epi m peye Airbnb. M lwe 2 machin paske m t ap bezwen 2 machin. Se pa 2 machin ki nan videyo Vatan Bebe a non. Sa yo se sa m te vin ka jwenn lè tout difikilte yo m te rankontre. Tout difikilte yo se sa, se la menm m te ka rive. But se pa t sa vrèman, se pa t sa nou wè nan videyo a ke m te vle fè. Epi m peye Airbnb, m degaje m m achte cheve, fo cheve, e mwen ki te konn achte bagay sa yo. Se kounye a, m gen store ki ban m cheve, m gen J'adore mon beauty ki ban m cheve. Men avan, se mwen avèk lajan nan pòch mwen ki te konn achte bagay sa yo. Epi, m achte cheve, m achte nenpòt 3 cheve lè sa. Paske m konnen m ap bezwen chanje look pou videyo a. M achte cheve, m achte rad, e mwen k achte bagay sa yo timoun. Se mwen k achte afè m. Se m pa t gen stylist. Kote m t ap jwenn kòb pou m te pran l? Kote m t ap jwenn kòb pou m te pran l? M t ap jwe pwogram? M pa t ap jwe, m pa t gen gig, m pa t ap jwe pwogram. Donk se mwen menm ki degaje m fè sa yo. M achte rad m konnen m ap bezwen nan videyo. Li te gen dwa pa t pi bèl rad ki egziste. Men, se mwen ki te degaje m, se ak lajan m. Avèk onètte byen si, paske m pa t al fè ankenn zak malonèt pou li. Se jis pou m te ka eseye goumen pou m reyalize rèv mwen. M achte tout sa m konnen m te gen bezwen. Epi, Reyalizatè lan te gen pou l ale anvan m Sendomeng. Mwen menm m te gen pou m al jwenn reyalizatè la. Lè sa a, m pa t, ki bò m ta pral gen mwayen pou m al Sendomeng nan avyon? Nan machin, byen si. Nan machin m ta prale. Reyalizatè la ale Sendomeng. Epi, mwen menm m gen pou m vini nan demen. Epi nan demen m prepare, m fè malèt mwen tout afè m. E m te rete paske m te gen kèk bagay m potko gen, m potko fin achte. Fòk m te rete pou m te achte yo, pou m te ka ale. Epi m fin regle tout afè m nan demen. M ale sou fwontyè, m gen moun k al depoze m sou fwontyè pou m al fè videyo. Lè m rive sou fwontyè timoun, m gon viza Sendomeng m te mete. M mete viza a l pa menm gon mwa, e l sipoze fè m 1 an. Lè m rive sou fwontyè, yo di m, o viza m ekspire. M di kisa? M di se pa vre, men m fèk mete viza a. Moun yo di wi viza ekspire madam. Lè sa m pa t gen tout popilarite sa tou pou yo ta konnen se Bedjine. Malgre m te gen hit, m te fè Fo Pwomès avèk Kadilak, m te gen lòt mizik ke m te fè deja tou. Men m pa t gen tout popilarite sa. Yo di m madam, viza ekspire. Mezanmi timoun! M kòmanse kriye. M kòmanse kriye paske m gentan ap imajine m kòb mwen lwe Airbnb pou 3 jou, m p ap gentan jwenn viza nan 3 jou. E nan moman an pa gen viza. E kounye a, kòb mwen te gentan fini, fòk mwen degaje m pou m jwenn yon viza an ijans. Kote m pral jwenn kòb sa, timoun? E Airbnb yo, y ap bout. Se pou 3 jou m te lwe pou m te fè videyo a. Fòk mwen relwe Airbnb ankò. Fòk mwen lwe lòt machin ankò. Paske machin yo, lè a ap gentan pase, fòk yo remèt machin yo. Fòk mwen relwe Airbnb pou reyalizatè la, paske m toujou make sure ke m pa desann menm kote avèk reyalizatè. M toujou desann mwen menm yon lòt kote. Se konsa m toujou fè l. Mezanmi timoun, lè m gade m wè tout kòb sa yo ap tonbe a lo, m kòmanse kriye kounye a pou m tounen. Pandan m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, nan wout la, m di, bon, sa m pral fè? E reyalizatè lan li menm, li gen yon nonb de tan pou l fè tou, fò l tounen. Fò l tounen Ayiti. M di, bon, sa m pral fè? Kounye a pandan m ap kriye konsa, m di m p ap kriye. M di m pa pral kriye pou tenten sa yo. Si m ap jwenn tout difikilte sa ladan l, se paske m ap jwenn yon rezilta pozitif. Kounye a, m siye dlo nan je m, kounye a m rive lakay mwen. Manman m di, w ap tounen? Nan malèt mwen nan men m. M di manman m, men sa k pase, men sa k pase. Manman m sezi. M kòmanse ap met may kote m pral jwenn lòt kòb viza pou m relwe Airbnb, pou m relwe machin, pou m refè tout sa m gen pou m fè. M te gentan kwafe, m te gentan penyen tou. Tout sa yo, y ap gate. Fòk mwen refè yo. Se lòt kòb ki pou depanse. M pa kache di nou timoun, m degaje m kanmenm apre yon 4, 5 jou, m ale Sendomeng. M relwe, m gendwa pa t ka relwe menm Airbnb ke m te lwe pou videyo an, paske m pa t ka rive la. Men m pa t ka lonje pou m te rive nan sa m te fè deja, men m lwe youn kanmenm. M te gendwa pa t ka lwe menm machin nan timoun. M lwe youn, m pa konnen si se fo viza. Sa ka rive se yon fo viza yo te ban mwen. M pa konn anyen, men yo di m li ekspire kareman. Li pa menm fè 2 mwa, m pa bezwen di w pou l ta fè 1 an. Epi m ale, m al Sendomeng, m al fè videyo. Kounye a, lè m fin lwe machin pou m lwe yo, timoun, machin kòmanse pran pàn. Machin pran pàn, machin pa vle pase. Machin pa vle pati. On jou pase. Kòb ap boule, fòk nou manje, fòk nou fè tout bagay, Airbnb ap mache. Nou poko choute videyo. Tèt mwen ap gaye, timoun. Tout bagay ap gaye nèt paske fòk m al refè yo. E sa k fè n ap wè nan videyo. Kot pati sa soti la? Timoun gon bèt la. M pè bèt wi. Tout bagay sa yo ap pase, gen moun k ap ri. Tout bagay sa yo ap pase, m rive kriye pi rèd. Kriye, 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 kriye. Alafen, timoun, m te vin reyalize videyo a kanmenm. Nou te fè l kanmenm. Videyo a te soti, li fè siksè. Moun renmen l. Mwen kontan, timoun. Mwen kontan. Chak fwa m wè yon moun ap chante mizik sa, chak fwa m al nan pwogram m wè tout fanatik ap chante, ouvè vwa yo, y ap chante mizik Vatan Bebe an, m di kèt, mesye, si m te dekouraje, èske sa t ap rive? Si m te di, a, pou tout sa k pase a, m bay vag, m fini, èske sa t ap rive? M ap tou konseye w menm, kèlkeswa sa w ap fè an, fòk ou jwenn difikilte ladan l. Men pran yo, pran, itilize negativite yo, fè yo tounen pozitivite pou w avanse. Pa janm kite anyen fè w dekouraje. Paske depi w jwenn difikilte, se paske w ap jwenn yon rezilta pozitif. Sa fini. Apre m fin fè Vatan Bebe an. Vatan Bebe pa anyen, fòk mwen gen yon lòt mizik ankò pou kenbe, ki pou ban m siksè. Se vre, mizik sa fè hit, men fòk mwen gen yon lòt pou m lage, ki pral ban m plis hit toujou. m vin fè mizik Kitanago a. Kijan m fè mizik Kitanago sa, timoun? M kòmanse ekri mizik sa a 2 zè di maten. M pa ka dòmi. M pa janm, timoun, m pa t janm konn dòmi. M pa t janm konn dòmi. Kounye a m fè ti dòmi. Depi m gon rèv, m gon bagay m bezwen reyalize, m pa ka dòmi. M ap panse avè l, m ap medite sou li. M gentan wè m sou stage avèk Rihanna. M wè m ap jwe avèk Jay-Z. M wè m ap jwe avèk Beyoncé. M pa ka dòmi, timoun. M wè m ap jwe avèk Katy Perry. M wè m ap jwe avèk tout atis etranje yo nèt, timoun. M gentan wè m sou stage. M wè m backstage. M wè m gen pil stylist nan cheve m. M wè tout moun ap manyen m pou yo wè si m oke. Ap ranje mikwo m, ap ranje kas mwen pou m monte stage avèk Rihanna. Timoun. Timoun pa di m fòl, but se konsa m ye. Depi m gon rèv, se avè l sèlman m ap panse. M pa janm dòmi. Lè m resi fon ti dòmi, m gentan leve paske m ap reve m ap jwe. M ap reve m Ozetazini m ap jwe. M ap reve m an Chin m ap jwe. M ap reve m an Afrik m ap jwe. M ap reve m tout kote m ap jwe, timoun. M pa janm ka dòmi. E koulye a m ap fè ti dòmi. Epi, m leve lè m wè m pa ka dòmi, m kòmanse ekri mizik Kitanago a. Men, m t al play yon beat sou YouTube. Beat la gon melodi, timoun. Se kòmsi bagay melodi a rale m. Se kòmsi melodi an di m fòk ou fè mizik sa, fòk ou ekri mizik, kòmanse mizik sa kanmenm. Menm si w pa fini l, kòmanse ekri. Timoun, m pa konn kot melodi sa yo ap soti. M kòmanse ap fè melodi. Dabitid, lè m ap chèche melodi, pa gen pawòl ladann, se toujou tenten m ap di. Se vye anglè, jan Kadilak konn di an, vye anglè. Vye anglè m ap pale nan mizik yo. Fò m di sa tou, Kadilak se yon moun ki ban m anpil, anpil, anpil bourad. Se yon moun, se yon bwa dèyè bannann mwen. Se li ki toujou anrejistre vwa m, li toujou pote ide nan mizik mwen, nan tèks mwen. Donk, Kadilak se bwa dèyè bannann mwen, fò m di sa. Si m pa ta di sa, m t ap pi gwo engrat ki te ka egziste. Epi timoun, melodi ap vini. Tout sa m pa ka di, aksyon pwouve. Li pa t konsa l te ye, li te konsa. La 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 le la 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 le, yeah. La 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 de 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 ve. Wa da da, wa da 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 di. Oh na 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 da da di. Timoun, m pa konn kot melodi yo ap soti. Kounye a m kouri pran telefòn mwen. M mete melodi a nan, m voye voice lan ba yon frè m. M gon frè m, m toujou pataje ide mizik mwen avè l, li rele Claus. Kounye an, m voye voice la ba li paske m konnen si tenten an monte sou telefòn li li menm, li p ap deranje l, ni li pa pral pataje l non pli. Kounye a m voye l pou m ka gen melodi an. M kontinye chèche melodi, m kontinye, kontinye timoun, chèche melodi, melodi ap vini. Tank m ap chante, tank m ap fè melodi, melodi ap vini. Epi manman m menm, tanzantan li vire sou kabann li. Li di, oh Bedjine, ou pa pral dòmi? Dife sa limen, ou pa pral dòmi? M di manman talè. Papa m di m fò m al dòmi. M di talè timoun, lè sa pa gen kouran, m santi chalè, pa gen limyè, avèk flach telefòn mwen, m ap klere kaye m pou m ekri mizik sa. Paske m gon bagay, gon vwa k ap di m fòk mwen ekri mizik sa, mizik sa pral pote anpil pou mwen. Fòk mwen te ekri mizik sa jou sa timoun. M la avèk flach mwen, m pa wè, m mayengwen timoun, paske pa gen kouran pou m ploge vantilatè. Pa gen kouran pou m ploge vantilatè. Nou konnen lè pa gen kouran, pa gen vantilatè, kijan mayengwen ye. Mayengwen ap mòde m. Plim mwen nan men m, kaye m nan men m, flach telefòn mwen nan men m. Okontrè, flach la rale mayengwen, rale moustik wi. M ap ekri mizik la, m di fò m ekri l. Epi m jwenn yon bagay, m pa fon pa, kita an a go, hey, kita an a go. M tou jwenn sa, sa m tou jwenn li a tout pawòl. San m pa konn poukisa, m tou di m pa fon pa, kita an a go. M tou di sa. Lè m di sa, m di, wouch, sa bèl. Ban m kouri voye l bay frè m nan. M kouri voye l bay frè m nan pou m pa pèdi melodi an, pou m pa bliye l, paske enspirasyon se konsa l ye, l ka vini, ou bliye l. Ou ka pral sonje l apre yon pakèt tan, men w ka bliye l. Kounye a lè m voye l bay frè m nan, frè m nan tande l, wouch, frè m nan tou voice mwen menm moman. Li di, Bedjine, sa bon wi. Sa k ap pase nan tèt ou a bon. Li vin ap ankouraje m. Bon, bon, m p ap dòmi menm timoun. Kounye a lè m vin jwenn yon pakèt melodi, m di ban m al dòmi pou m ret pou demen. Pandan m depoze tèt mwen sou zòrye m timoun, kounye a pawòl ap monte nan tèt mwen. Tout sa m pa ka di aksyon m pwouve. Sa m pa jwenn nan lòt, nan ou m twouve. M di, ah, Jezi, sa k ap pase la? M di m p ap dòmi, m ap fè tout nwit lan konsa. Lè pou m ta dòmi, se lè sa pawòl ap vini. Lè pou m ta dòmi, se lè sa pawòl ap vini. Kounye a m vin ekri mizik lan rive, m vin ekri mizik lan rive. M anvi wè w men m pa ka di l, w anvi wè m men w pa ka di l. Ego n fè nou tou de bay do. Lanmou fè n, li pa t ego non, li te fyète. Kadilak ki fè m retire fyète a mete ego. Kounye a m te di, fyète n fè nou tou de bay do. Lanmou fè nou fè ti jwèt lago. Sa vle di, dèfwa moun nan konn tèlman fyè de tèt li, li p ap bese l devan moun li renmen an. Li tèlman santi l wo, li p ap bese l devan moun li renmen an. Li santi li twò bedjine, oubyen li twò ou menm k ap gade m la, anba live lan. Ou pa vle bese w. Donk pa gen sa nan lanmou. Lanmou pa gen wo, pa gen ba, pa gen fèb, pa gen pi fò. Depi se lanmou, se lanmou. Fini. Pa gen deba sou sa. Okontrè, lè w ap fè sa, se tèt ou ankò w ap fè soufri, ou pa konprann sa. Ou plis soufri ke moun nan. Paske moun nan li menm, li vle sa, li vle padone w, epi ou menm ou rete nan ou menm paske ou pè. Ou pè sa. Si m al pale avè l, li pral di m sanwont. Non cheri, pa gen sanwont nan bagay sa. Fè tèt ou byen. Depi w ap fè yon bagay ki bon pou ou, pa koute pyès moun. Ki mele w avèk sa moun ap panse? Bon, l ap bon pou ou. L ap mennen w la. Strès se gwo bagay, timoun. Strès bay moun tèt fè mal, fè moun malad. Strès menm tiye moun nan. Sa depan de nonb de tan ou fè depi w strese an. Donk pa kite anyen strese w. Ou renmen nèg lan, nèg la ap fè w soufri, ale kouri nan bra l, cheri pa fè m sa ankò. M pa renmen sa. Pa janm fè m sa ankò. Ok, pou nou avanse, si w fè m sa ankò, n ap kite. M pa vle di chak sa moun nan fè w tou pou padone l, paske ou pa ka fè l konsa. Fòk moun nan respekte w. Epi, lè m al nan studio avèk mizik sa, m gen bridge lan ki gen Alain ki bay ide sou li, ki gen Kadilak ki bay ide sou li, ki se: Ou ka fò, lanmou fè w santi w fèb. Ou ka gwo, lanmou fè w santi w mèg. Ou ka cho, lanmou fè w santi w frèt. Ou bèl makiye, ou santi w lèd. Toutan n pa admèt nou renmen lòt, n ap pi sibi. Fè pòz gran nan fas lanmou. Nou tande? N ap pi piti. Ou ka fò, lanmou fè w santi w fèb. Ou ka gwo, lanmou fè w santi w mèg. Ou ka cho, lanmou fè w santi w frèt. Ou bèl makiye, ou santi w lèd. Tout tan n pa admèt youn renmen lòt, n ap pi sibi. Fè pòz gran nan fas lanmou, n ap pi piti. Nou wè m te gen yon bòn rezon pou m pa t dòmi an, timoun. Bon, sa fini. Sa se sakrifis ke m te fè pou mizik lan kounya. Kounya sakrifis ke m pral fè pou videyo. E la bagay la di a. Pou anrejistre mizik lan, m pa vrèman gen anpil sakrifis paske m toujou gen Kadilak ki la k ap ban m ide, k ap ban m bèl ide, ki toujou la k ap anrejistre vwa m tou, k ap ankouraje m. Ou ka fè sa pi byen wi, refè l. Li toujou pote bèl ide nan mizik mwen. M gen Alain City, Bebe Defo, tout moun sa yo, yo toujou la. Se de seri de moun ki gen yon gran kè. Moun sa yo gen gran kè, timoun. Yo toujou prè pou yo ede. Yo toujou la ansanm avè m. Dèfwa m nan studio a, li byen ta pou yo al dòmi, yo pa al dòmi. Yo rete la ansanm avè m pou m anrejistre mizik la. Epi, sa fini. Kounye a pou m fè videyo a. M degaje m, jwenn kòb mwen, m pral fè videyo. M peye reyalizatè a lajan m pou l fè videyo a. Timoun, nou konnen videyo Kitanago sa nou wè n ap gade la, se pa li m te fè. Videyo m te fè a pèdi. Yo, videyo a just pèdi. M pèdi tout imaj, tout lajan m te depanse, tout sa, tout enèji. Dèfwa e pa sèlman lajan non. Lè w ap fè yon bagay, ou met tout ou menm ladan l. Ou depanse anpil enèji ladan l. Lè w fokis sou bagay lan, ou met anpil enèji ladan l wi. Chak fwa pou m remakiye, fò m chanje m, fò m al chanje m, fò m vin chante, fò m danse, fò m retire talon, fò m ret sou talon. Tout sa yo se enèji wi ou depanse pou fè videyo a. Timoun, videyo Kitanago a pèdi. Reyalizatè a jis pa konnen kijan m ap mande videyo, videyo pèdi. M kòmanse kriye. M pa konn si nou sonje sa. M te fin soti ti bout mizik Kitanago a, lè pou m soti mizik lan, li pa janm ka soti. Fanatik ap joure m, Bedjine, ou bay manti. Yo te menm di m fè pwomès pi rèd pase Jovenel, m pa vle kenbe. Tèlman moun yo t ap tann mizik lan. Paske depi lè m te lage ti bout mizik lan, li te gentan kòmanse mache. Kounye a videyo a pèdi. Timoun, chak jou m ap kriye. M pa konn sa pou m fè. Mannken ki te nan videyo an, li konprann sa, li ta renmen refè l pou mwen ankò. Pwoblèm nan, mannken an vin vwayaje, li p ap antre Ayiti ankò. Li ka antre Ayiti, li pa konn ki lè. Kounye a fòk mwen peye yon lòt mannken, fòk mwen jwenn yon lòt mannken pou m fè l. Fò m refè l, m oblije refè l nèt, timoun. Dèfwa gen kèk ti imaj reyalizatè la jwenn. Timoun, yo te ka kenbe l, men akoz de mannken an pa la ankò pou l repran imaj la avè m, li jis Ozetazini e l p ap tounen ankò, m pa ka fè videyo. Videyo just bloke. Kounye a ou konn sa m fè, timoun? Mwen menm ankò, m ap ankouraje tèt mwen ankò. Se konsa m ye. Chak fwa m santi m vle dezespere, menm mwen menm ankò, m remonte moral mwen. M di, enben, videyo a pèdi. E mwen ki te fè l, pa vre? Se lajan m ki te fè l. Se mwen ki te depanse tout bagay yo. M pa mouri gras a Dye. M ka jwenn lajan ankò, m depanse, m achte cheve, m achte rad, m refè yon lòt. Yon lòt videyo pou li. Bon, mizik mwen bèl, mizik lan pa pèdi. Gras a Dye, m gen vwa m toujou. M di lòt bagay sa yo se vanite yo ye. M di m ka toujou refè videyo a. Mwen menm ankò m remonte moral mwen. Ah, m kòmanse chèche lajan. M di m ap refè videyo a ankò. M kòmanse chèche mannken. M te gen zanmi m te konnen lontan. M konnen yo te bèl, yo te gen pekto. M kòmanse ekri yo. Lè m gade m wè yo vin gwo, pekto pa la ankò, vant plat pa la ankò, bab, pil bagay, m wè yo chanje, yo pa mannken ankò. M pa dekouraje, m kontinye chèche. M ap chèche, m ap chèche, m ap chèche. M vin jwenn yon zanmi m. M te konnen lontan, lontan li di m l ap fè l pou mwen san yon goud. Timoun, pa depanse yon goud pou mannken. Pou dezyèm mannken nou wè nan videyo Kitana ankò. Oh, m kontan. Kounye a m ale, m rechoute videyo a. Nou konn kisa sa vle di, lè w depanse yon pakèt kòb ou fè yon bagay epi w pèdi l, w al rechoute l? Epi w konn sa k bèl la timoun? Rad m te fè videyo yo vin blaze m, m mete yo. M mete rad mwen paske piske m konnen videyo m fèt, dèfwa m pa soti a rad yo, men dèfwa m soti tou paske ou konnen alepòk e pa tout moun k ap wè m. M toujou kache tèt mwen. M mete rad yo, videyo a pa t soti, potko soti. M mete rad mwen. Epi rad yo vin blaze, fòk m achte lòt rad, fòk m achte lòt cheve. Se pou m di w, ou menm, lè w wè yon atis fè yon travay, ou vini w ap denigre travay la, w ap desann atis la. Lè yon atis soti yon mizik, ou vini, w ap blaze l, ou pa konn ki sakrifis li fè pou mizik sa. Ou pa konn ki sa l fè pou l met mizik sa deyò. Ou pa konn ki valè kriye atis la kriye pou l mete mizik sa deyò. Paske nou menm Ayisyen, nou pa gen menm opòtinite ke atis etranje yo genyen an pou nou fè afè nou. Dèfwa nou soufri pou nou fè afè nou. Dèfwa nou kriye. Dèfwa nou rete soufri pou nou fè mizik videyo nou. Epi nou soti l pou nou wè ou menm ki pran videyo sa k pale, ki di nenpòtekwa. Ki di sa w vle de videyo sa. Sa di anpil. Donk se jis pou m aprann nou apresye lè yon atis ap fè travay pozitif. Dènye imilyasyon m pral pran nan videyo sa se pati lanmè a, timoun. E pa bagay pou m ta di nou non, paske mwen menm m pa t janm vle pale de sa. Paske chak fwa m ap pale de sa yo, se kòmsi m ap reviv menm moman an. Lè m rive sou lanmè, m wè se yon ti bagay yo, kòman ti bagay sa rele? Yon ti, li pa menm flyboat, paske si l flyboat li t ap mye. Se yon, m pa konn ki jan li ye, yon ti bagay piti. Ki konsa e li m pral travèse yon il pou m al choute pati an. Lè m rive m di m pap kapab, mezanmi kòman pou m al pou m fè ale sou il lan pou m al fè l avèk ti bagay sa, e si m mouri, si m tonbe nan lanmè a, si reken manje m. M kòmanse ap fè yon pakèt vye ide timoun. Alafen m di m prale. Men m te, lè yon moun ap fè yon travay pou mwen, m toujou mete w klè de kisa w ap vin fè a, kote nou prale, de kisa nou pral regle. Tout moun, tout sa, ke se moun k ap penyen m, ke se moun k ap mekòp mwen konnen, n ap fè yon ti travèse yon dlo pou nou al tonbe sou yon il. Yo konnen sa, yo pa konnen kisa, sou kisa yo prale. Nou konprann? But yo konnen. Mekòp atis mwen vini, li pa gen pwoblèm, se te Shama, m pa konn si nou konn Shama Valdor, m ap tou salye l, e m admire moun ke l ye a, m admire pèsonaj la. Pa sèlman mekòp atis la, m admire moun ke ti dam sa ye a. Jou sa li konprann, epi li di l prale. Li pral fè videyo a. Sa e te premye fwa. Nan dezyèm fwa, mekòp atis mwen an, li di m konsa, bon, si l di m li pa prale, mwen pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m ka konprann li pè dlo a e bagay la pa t konfòtab vrèman timoun. M pa konn si e bato, m p ap rele sa bato paske sa pa t anyen. Li pa konfòtab vrèman pou yon moun ou monte ladan l. Men mwen lefèke m gen yon rèv, mwen menm m ap riske vi m pou m fè sa m renmen, sa m santi k ap itil mwen demen. Si li pa, si m mouri, se paske fòk mwen te mouri ladan l. Si pou m te mouri sou lanmè a timoun nan ti bagay sa m te ye an, m t ap mouri. Men si Bondye potko ekri pou l te pran m, sa pa pral fè m mouri. E vrèman m jwenn rezilta ke m t ap chèche, m te fè, rezilta k fè m te fè tout sakrifis sa yo, m jwenn li. Epi m di n ap travèse lanmè an, jenòm nan te konnen, m di w te konnen e travay ou vin fè, m peye w pou fè l, nou prale sou lanmè a. M pa gen pwoblèm si l di l pa prale timoun. Jenòm nan kòmanse site tout non atis feminin ki genyen nan etchemay la. Timoun. E sa k pi fè m mal nan istwa la, Di m oh Si e tèl atis li pap fè sa, li pa tap janm vin monte sa. Si e tèl, li kòmanse lonmen non tout. Si e tèl atis, m pa menm ka eksplike bagay sa timoun. Oh shit. Oh my God. Ok. Kounye a, jenòm nan kòmanse di m, eksplike tout lòt atis, pale de tout lòt atis ki genyen nan HMI lan. Li p ap fè sa. Li pa t ap janm vin monte sa. Li nonmen non yon dezyèm atis. Li pa t ap janm fè sa, timoun. But ou pa konnen si posiblite ke l genyen pou l jwenn lajan pou l lwe yon yacht, èske m genyen l mwen menm? M pa kwè yon fanm tankou m pa t ap renmen vi m. M pa kwè yon moun, kèlkeswa moun ki te nan plas mwen an, pa t ap renmen vi l, pa t ap renmen talan Bondye ba li an, t ap renmen al mouri pou ryen, pou nenpòtekwa. Mezanmi, timoun, m di m p ap kriye, paske si m kriye, m fè lach. Byen si m manke kriye la, paske sa te fè m mal anpil. Men, m di m p ap kriye. Jenòm nan ap pale sou bato a, l ap pale, l ap pale, l ap pale. Li pa janm fèmen bouch li san l pa lonmen non yon lòt atis. Epi lòt atis l ap lonmen non yo a, se moun ki gentan pase de prezantasyon, ki gentan fè yon pakèt travay. E ke mwen menm se vini m ap vini. Se, kòman m ka di? Se goumen, se lite m ap lite, se efò m ap fè pou m fè sa m ap fè a. E se mwen k ap fè l, se pa moun k ap fè l pou mwen. Se pa manadjè k ap fè l pou mwen. Se pa envestisè k ap fè l pou mwen. Se pa fanatik k ap fè l pou mwen, se mwen k ap fè l. Epi se konsa, m ale vre, m choute, m pran kè, m choute videyo a. Fò m di sa tou, apre sa, li te vin ekskize l oprè m. Li te di m sa, lè l te vin rann li kont, lè nou tounen, li vin rann li kont sa l di an fè m mal, li vin wè jan bagay la destabilize m timoun. Jan sa l ap di yo destabilize m. E m se yon moun ki tèlman sansib, paske m sansib pou tèt mwen anpil, sa vin rann ke m sansib.